Moun nan fin di w li bezwen travay kounye a w chèche pou bay travay, men menm talè a m parèt la, menm gentan gen nenpòt 30 minit la, li pa janm parèt. M ale m chache lòt moun nan travay la, la di oh se move moun, move moun. Antouka, lè m gade 3 minit ankò m bay la, m ale. Chache lòt moun nan travay, men sa m fè. Patwon, ki bagay ye? Oh, sa gen la menm. Trè byen, patwon. Madam, nan anfòm. Wi, m ap tann nou la bon lontan la, menm gentan gen nenpòt pase inèdtan la. Mwen pa te la, se apèn mwen parèt la, akoz mwen te gen randevou ansanm avè w la, a vle di m oblije, m ka konkli emisyon an, aprè sa m vin rive kote w la. Ebyen, ok, ann ale. Ok. Ou gentan wè. Wi. Ou gentan wè kouman andedan ye. Wi, wi. Ay, nou gentan wè kouman travay la ye. Ah, wi, wi. Wi, tout sa yo a. Wi, donk, ou konnen Wi, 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 ou te gentan di sa. Sa vle sa se kote m gade poul yo, poulaye. Ah, ok, ok. Sa yo se kana. Ou gen anpil kana la, wi? Wi, kana sa yo la. Pou netwaye. Wi. Travay la, m gentan di w deja. Wi, wi, wi. Se pa yon travay ou ka soti. Se yon travay, se pou sa m ap peye w, byen peye, pou jere travay la pou mwen. Mwen m p ap soti paske gen limyè, gen dlo, men madanm mwen ansanm avè m la pa soti, m pa soti ankò. Ok, dakò. Wi. Ann ale m montre w kay la. Wi, ann ale. Wi. Ou gentan konnen. Sa vle di, kay la te gen lòt moun ladan deja. Wi. E misye ap plede mache, bagay, m te oblije kanpe. Wi. Sa se bagay pou nou pran dlo. E kay la se yon kay ki gen tout bagay. Wi. Sa vle di mwen menm depi m ap moun ap vin travay avè m, m achte tout bagay pou ou. Lè w ap prale ou kite yo la. Wi, sa enpòtan tou, wi, enpòtan. Se sa, se sa ye, se sa ye. Gade ti chat. Oh, gen chat la tou? Chat sa, se pou nou voye yo pou mwen, se pou sa m gen alimèt la pou yo manje bagay. Ah, byen, ok, pa gen pwoblèm, patwon. E, men kay la, non, men vini. Nou ka antre, nou ka antre. Ah, ok. Kay la gen frijidè. Tout bagay. Tout bagay. De chanm a dòmi. On byen. Cheri la nòmal wi. Wi, li pa nòmal non. Sa vle di m gentan di w. Oh cheri wa wè men lage. Se sa, gen sa e la televizyon. Televizyon wi. Men e sa, on lòt gwo televizyon. On lòt gwo televizyon men gen ti pwoblèm. E m pral ranje. E bagay sa pou lave? Lavadò l wi, yo rele sa lavadò l. Sa vle di ou ka rele tou. Ou deja konnen. Sa kay la bay la pou pote bon pou mwen se la avè men nou konn pote vye ti manch rad. Non pa gen pwoblèm, kounye a la nou ap alèz la. Sèlman m di w Se bon kote ou ka soti. Wi, non, non, pa gen pwoblèm. Ou gentan di m sa deja. Si w bezwen nan fik la, ou ka chèche, bagay, men ou deja konnen. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Non, pa. Ebyen. Èske m ka sèvi nan tout bagay ki. Non, ou ka sèvi nan tout sa yo pou nou, wi. Depi n ap prale, se pa yo byen pa kraze yo. Depi n ap prale pou nou kite yo jan nou te wè yo a. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm, non. Bon, m prale, nou deja konnen, m gentan di w deja, pa soti. Kenbe m. Non, patwon, ok, kenbe m. Ok, patwon, pa gen pwoblèm, patwon. Madam. Wi. N ap wè ankò. Fòk retounen la. Ok, patwon. Wi. Ebyen cheri, kite m antre, m ka kòmanse m pase bale m siye. Ebyen dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ay, gade te di tout anndan an. Wi, wi, m ap fon ti kal poze la. M al kanpe, kanpe m tou mwen tou. Mesye, yon bagay m konnen w ap fè. W ap fè m chaje ti pa pa ti pa. Gade mwen jounen jodi a, kounye a m vin kote m ap dòmi m avè madanm mwen. Ay papa. Antouka m remèsye anpil Senyè. M ap andedan, m wè ki jan bagay, ki jan andedan ye paske m poko fin gade nèt. Woy! Senyè papa! Oh, cheri w ap bale wi. Wi, m ap fè ti pwòpte, m pa vle si patwon vini li wè m pa pwòpte. Mon cheri, e, bon, bò isi a yo di m konsa lè moun travay, lè yo mete moun, lè patwon mete moun nan fik, se chak 15, chak 30, yo peye moun. Men yo deja fè patwon an yon mwa, li pa janm vini. Byen, byen petèt cheri l ka gen ti pwoblèm ki fè l poko vini. Non, menm si l te gen pwoblèm, men gen nimewo telefòn li, gen nimewo telefòn mwen. Li te kapab rele m di konsa men sa k pase, li pa ka vini. Bon, ann swiv pou nou wè toujou. Kòm apèn nou gen yon mwa. Li konnen fò nou manje se vre. N ap swiv pou nou wè. Antouka, m te gen yon patnè, m gen nimewo telefòn li, m t ap pale avè misye talè a, m te di bagay la tèlman bon pou mwen. Li te di m konsa, rive kote l pale m, m ap rive kote kounye a la, nan 2 minit, m p ap rive paske patwon te gentan di m pa soti. Bon cheri, se mwen k pou m pa soti non. M pa vle pou si w ta sòti, bon, si pandan w sòti a li menm apèn li parèt tou. Paske l deja gen randevou avè w, li di w pa sòti, ou te aksepte, ou te di w p ap sòti. Non, m pa panse l ap parèt kounya a. Antouka, m ap vini kounya a, 2 minit. Cheri, m pa ba w konsèy. Ou mèt swiv mwen nan 2 minit, m ap vini kounya a, 2 minit ase. Men cheri w ale, men mwen menm, m pa twò kontan. Non, m pa ap vini jodi a, paske si w wè l pa t vini depi yè, l pa t vini jodi a. Bondye, se pa kouman w va parèt la wi. Si parèt li parèt mesye a la kounye a, kisa lay fè? Nou pa gen kote pou nou rete, nou pa gen anyen, sèl espwa ti travay la nou gen. Se pa pou dat mesye a ap sòti li pa janm vini. M santi kè m pi vle ke m grangou. Ooh. Kite m tounen dòmi sòl la. Lè la frèt. Kilè misye pa la? Mwen la frèt anpil. Noriso! Noriso! An nou kouche, nou kouche la. Bonswa. Bonswa, papa. Kijan nou ye? M pa pli mal non. Kijan Lobiso ye? Li pa pli mal non, gras a Dye. Kijan travay yo ye menm? Ah, yo anfòm, anfòm, gras a Dye. Ok, ok. E Lobiso, m bezwen yon pen, m te vin peyi la, m pa konn. M te resi kouche. Bon. Apèn, apèn wi Lobiso fè yon ti sòti la, apèn. Kounye a, pandan, pandan, ou ka bò isit, genlè ou pa, genlè li pase isi, ou pase isit fò w pa wè. Lobiso soti? Wi. M ap di w yon bagay, men èske se pa t devan w lè m t ap ba Lobiso travay la, m te di pou li p ap ka deplase kite travay la? Wi, ou te di m sa. Kounye a gade eta bèt yo. Men bèt yo menm manje yo pa gen. Li te, li ba yo manje chak jou, li toujou met manje. Se apèn li ba yo, li met manje pou yo wi. M te gentan di Lobiso, mwen m se yon sèl pawòl mwen gen. M te gentan di Lobiso, depi m vin la m pa jwenn li, m ap kanpe nan travay la. Non patwon, w pa bezwen di tout sa, se apèn li soti ou konnen Jodi a la. Sa k pase la. Wi, wi, wi. Depi maten, m pa pran yo konnen mwa a rive, nou pa, li pa t gen anyen nan men. E nou pa gen swa lòt bagay, e sa, e sa. Non men fik la gen bannann, li gen lòt bagay la nou ka manje. Non, nou pa gen dwa manyen konsa, nou toujou ap tann pou lè w vini. Non, bon m te gentan gen yon sèl randevou m te ka Lobiso. M te di depi ke m vin la m pa jwenn li, m ap tounen deyò m chache lòt moun nan travay la. E, antouka, se nou mèt kòmanse sanble sa m te vin avè l la. E, m gen lòt moun k ap vin nan travay la. Patwon, non, tout sa pa bezwen fèt, ou mèt fè yon ti bagay. L ap vini kounya, Lobiso ap vini. Pa gen konsa l ap vini kounya, m te gentan pale avè l deja. M te gentan pale avè l deja madam. Patwon, m ap di w byen, m pa gen kote pou m ale. M pa gen pèsonn isit. Nou la, nou pa gen pèsonn. Se sèl espwa ti travay la nou genyen. Gade w la pou w wè, ou wè jan w te kite, ou te remèt mwen kay la, men li se konsa w wè l. Bon, ou deja wè kijan Si nou pa t gen lòt moun isit, nou te, si nou pa t gen kote pou nou te rete, nou t ap, Lobiso t ap rete la? Chak lè m te vin, m ta jwenn li la? Men patwon, l ap vini kanmenm. M pa nan konsa ap vini. Avan m te vin deja m pa t jwenn li, jodi a, mwen sanble chache, sanble afè m. Patwon, patwon, m ap di w yon bagay. Pa bezwen kase nan travay la. M la. Ebyen kisa w vle di? M di w m la, s on fi m ye, s on gason. Ebyen si w ap fè yon jès, si w ap ban m yon jòf. Ban m yon jòf. Si w bezwen w rete nan travay la. M wè ou pa vle travay. M ap kite w nan travay la akoz de ou. Si w ap ban m yon ti jòf, ban m yon ti jòf. M pa gen pwoblèm. Ebyen kote w ap ban m li la? M pa konn si mari m parèt men si mari m parèt li wè m l ap tou touye m men fò m pa. Ebyen gen travay l ap travay. Si w di si li parèt l ap tiye w ebyen gen travay. Li gen kote li ka travay. Ebyen pa gen pwoblèm. Si mari w ap vin ap tiye w mèt al pran afè w soti. Li pa tiye w. Non li pa tiye w. Non si vini, si vini. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Menm si jòf ou ban m, m pa jòf ou ban m. Sèlman piga w kase. M kase a. Depi maten. M pa gen pwoblèm, m manje talè, pa gen pwoblèm. Hey, konba yo ye. Wi. Ebyen, m prale, m ap voye nan bouk la. M ap retounen apre 10 a 15 minit. Byen, ok, l ap gentan fini. Si tankou m pase la ankò m pa jwenn li, M pap ka fè anyen. M ka fè anyen pou ou non. Men, men m gen enpresyon di nou fin sèvi kounya. Wi, m konnen sa, men si misye pa janm vini, ou pa ka rete la pou kont ou. Fò m ta oblije, fò w oblije konnen kisa w ap fè. Byen dakò. Bagay yo di, sa m fè la m pa t ka pa fè. Si Lobiso konnen l ap tiye m vre men sa m fè a m fè l pou mwen m fè l pou li. Paske fò nou manje, fò nou bwè, nou pa gen pèsonn. Si m pa fè sa, m konnen patwon t ap mete m deyò. Lobiso! Lobiso! Wi! Lobiso pa la? Li poko vini? Oh patwon, li poko gentan retounen. Li poko parèt la non. Bon madanm, m pa di w byen, lè m pa t la talè a, ou te di m konsa li soti kòm yon 5 minit l ap fè deyò. Wi. Men pou tan m fè la, m ale, m fè yon bann tan. Lobiso poko janm parèt. M gen enpresyon ka pou granmoun w ap fè l poko vini. Antouka, m pa ka fè anyen ankò. Se antre andedan an pran afè w, lè Lobiso vini l ap jwenn ou soti deyò a, vin fèmen pòt la. Patwon. Paske m ap chache lòt. Non, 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 nou pa sou travay. Patwon, gade m nan zyè pou w di sa w di a non patwon. M fin ba w kouche m patwon, m byen konyen, m byen konyen kounye a w ap di pou mete m deyò. Ebyen m te gentan di w, si Lobiso pa vini, m ap tou mete w deyò paske w pa ka rete la pou kont ou. Patwon, non, sa p ap ka fèt non. Non, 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 gade. Non, kouche w fin kouche m nan, bon, kounye a la w wè mari m pa vini, m ap fè 2 zan m pèdi, deyò a pa pou mwen. Madam, silvouplè, m pa fè pwoblèm avè w, al pran bagay ou. Mwen pran bagay mwen. Ou pa fin kouche m. Ou bezwen m fè moun pou ou m al nan leta pou ou la. Mwen pa tann li mesye a fin kouche m gad jan mesye ye papa. M fè m grangou tou grangou mari m pa menm la menm pou pa mete m deyò m ap sove lavi m mari m di pou li mete m deyò. Kòm kay ou se pou ou. Kay ou se pou ou gen dwa fè sa ou vle. Kòm sa m pa t gen yo andedan an, se m kwa se pou yo ye men. Pran pou mwen. Pran pou mwen, an lage w atè. Pran pou mwen, madam. Pran yo pou mwen, silvouplè. M pa jwenn yo andedan. Sa m deja konnen se pou yo ye. Kenbe bagay la nan men m non. M ap lage atè nan men w, ou pi kraze. Se sa w fè? Fè wout ou. Se sa w fè? Fè wout ou m di w. Ou gen pou peye sa tande. Ki peye m pral peye? Paske dèyè m ou wè la ou pa konn kijan m te fèt. Lè m te ban nou travay la, nou pa serye. Nou pa serye. Nou pa serye. Lè m te ban nou travay la, nou te pale nou dega. Ou se yon vòlò ye. Li pa pou ou. M deja wè se yon chajè w ye.